Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou yon plèzi pou n salye de manyè espesyal tout ansyen abòne, tout nouvo abòne e ou menm ki pral abòne chanèl la kounya, ke chou voye gwo big up pou nou. Ebyen medam, mesye, jan ke ou wè l nan tit videyo a, nou pral pale w de Christy Tyson, papa pitit li, epi Widiana. Gon gwo zen k ap bouyi la, zen an tèlman près. Waw! Epi li lou. Li près, li lou. M kenbe lamen goch, m pa kapab kenbe l. M kenbe lamen dwat, m pa kapab pote l. M mete l sou tèt mwen, m pa ka pote l. Pi rèd, se youn nan rezon ki fè m te oblije t ap tann nou rasanble epi pou nou vin ede m pote zen sa. Ebyen, enfòmasyon yo fè konnen Christy te gen yon relasyon avèk Tayson e papa pitit Christy p ap viv an Ayiti, li aletranje l ap antre oubyen li antre ebyen yo flanke Tayson deyò. Christy tèlman fache, li monte live li demanti enfòmasyon an e nou gen prèv ki pral fè w konnen Christy ansanm avèk Tayson yo te ansanm vre, rete gade videyo a pou w konnen tout ti detay. Pou w konprann sa m ap pale an la, fò m fè yon ti rapèl pou ou ke genyen yon fanatik ki ale anba yon pòs nan Demi-Ex TV, li di, pa di m ou pa konn zen sa, si se te Fedna avèk Ricardo Nelson ou ta deja kouri fè videyo, pa di m ou pa konnen, e papa pitit Christy ap vini, yo mete, li mete Tayson deyò. E Widiana li menm manke mouri tèlman l sote, paske l konnen enfòmasyon sa pa sou rezo yo, li di, li di kisa? Si w te pre Widiana, ou pa t dwe kite l bwè dlo glase non. Li di kisa? An, enfòmasyon sa, bagay sa yo te sou rezo sosyo tou. Demiex TV papa zen li menm, li pran sa fanatik lan te di an epi sa Widiana di an, l fon videyo. Christy ki rankontre avèk videyo a epi Tayson, ebyen yo fache Christy monte monte live, lwa pran Christy, Christy demanti enfòmasyon ke li menm a Tayson yo pa ansanm vrèman, li joure Widiana, li joure Demiex TV. Kounya, gwo kesyon k ap poze, èske Tayson avèk Christy te ansanm vrèman? M konnen se kesyon sa w ap poze tèt ou, men ou mèt tann mwen, m pral pwouve w. Lòt kesyon k ap poze, èske l te mete l deyò vre? E Christy ta sanble di se zanmi l Tayson ye? Ebyen si w se zanmi yon moun li ret nan menm kay ansanm avèk ou, papa pitit ou ap vini e ou pa gen rezon pou mete moun nan deyò hein. Ebyen Tayson pran kou, ou konnen. Dyaspora rete dyaspora, menm ke l t ap viv Chili, menm ke l t ap viv Brezil, menm ke l t ap viv Sendomeng, dyaspora li dyaspora nèt. Ebyen dyaspora debake nan kay lan, yo met Tayson deyò. Kounya, enfòmasyon vle fè konprann ke Christy pa ansanm avèk Tayson nan, èske se vre? Ebyen, nou pral fè w wè ke moun sa yo, yo te ansanm vrèman oubyen yo toujou ansanm e se papa pitit la ki antre, ki mete bagay sa deyò. Se yon enfòmasyon k ap sikile depi lontan, m di nou m te genyen l deja. Men piske li te twò lou, m pa t ka pote l pou kont mwen, m te bezwen fòk nou te akonpanye m pou te ede m pote l. Se sa k fè se nan moman sa a menm mwen lage enfòmasyon sa. Pa bliye abòne tande. E pa bliye like videyo sa e pataje l. Ebyen medam mesye men 2 pòs, men prèv ki pwouve moun sa yo yo te ansanm vrèman. Gen yon pwovèb ki di, Les paroles s'envolent et les écritures restent. Ebyen medam mesye genyen 2 pòs ki deja efase. Men nou konn kisa nou fè puiske nou konnen ou abòne, ou like e ou pataje, nou toujou ap veye tout sa kap pase de artiste yo pou nou pote yo ba ou la. Gen de lè nou pran yo nou mete yo nan tiwa pou nenpòt lè ou gen bezwen yo pou pa nan grate tèt jis parèt la sou chanèl Kechou an pou kapab jwenn ti enfòmasyon w san ke ou pa gen pyès pwoblèm. Ebyen, Tayson ap eksprime l alega de Christie, nèg santimantal lan, le docteur en amour. Misye kòmanse kesyone Christie, li di, Hum, tu te souviens pourquoi on est tombé amoureux? Tu te souviens pourquoi c'était si fort entre nous? C'était si fort, ok? Au passé. Parce que j'étais capable de voir en toi des choses que les autres ignorent. Sa se le docteur en amour, nèg santimantal lan ki t ap eksprime santiman l alega de madam Zuzu. Ebyen la, èske de zanmi ka pale jan moun sa y ap pale la? Tonbe amoureux, e paske m wè nan ou menm de bagay ke lòt moun inyore, èske w konn poukisa te vre, sa te vrèman fò antre nou? Antouka, m ap kontinye pote prèv pou nou paske Christie di yo pa t ansanm, l ap joure. Èske nou menm al, m ap tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m daprè sa yo, èske moun yo, yo pa t ansanm vrèman? Je suis hyper reconnaissant pour les moments difficiles que tu as vécu ma belle. Quand tu te quittes une personne qui a fait plus que tu ne l'aurais espéré, sache que c'est yon signe de victoire. Mwen pwomèt ou m ap toujou prezan pou ou nan nenpòt sikonstans. Le silence du sage est plus instructif que le bavardage de l'ignorance. Epi li mete, li tag li anba l, ta Nixon Pluviose, aktris Christie, epi le docteur, le grand Tayson, nèg santimantal lan, le docteur en amour. Sa yo, èske se bagay zanmi k ap regle la? M pa kwè sa se bagay zanmi k ap regle la. E yo poste, yo fè anpil foto ansanm, ti foto. M gen foto, m gen foto m pa vle lage yo. M pa vle moun al nan pwoblèm ansanm avèk mwen a ti tèt chanèl mwen gen foto m p ap lage. Men, n'était-ce pas ça? Gen foto m t ap lage la, omwen ou t ap sispann diskite e ou t ap konnen sa k ap pase sou rezo sosyo yo. Depi w vin la sou chanèl Kechou an, ou pa ka pa jwenn yo sa k ap pase de aktè, aktris yo. Nou kapab wè gen de pawòl m pa kouri lage yo. Se pa genyen m pa genyen yo. Men, m pa vle pote ba nou de bòz pou nou woule si nou fimen l pou l toufe nou. M pran prekosyon. M pran prekosyon. Men, m ap poze tèt mwen kesyon tou, medam, mesye, ou menm w ap poze tèt ou kesyon sa a tou. Si tout fwa, Madam Zuzu e Tayson pa t ansanm vrèman, èske l te dwe fache tout fache sa pou sa Widiana di a? Èske l te dwe monte live pou l ap joure Demi-Ex TV, pou l ap joure Widiana Bourdeau, pou l ap di yo de seri de bagay ki vrèman, vrèman pa bon? E li pa t sèlman rete la non, l fè de pòs tou, bon m kouri li pòs lan pou nou. Christie ki sou non Christelle Etienne sou Instagram, ki fout aa sa, ki drama sa Tayson se lakay mwen li rete, ki radòt sa? No! Ou kite pati atis la la, sak sap atake fanmi mwen ki drama sa mezanmi aah non! Ou kite pati atis lan, Widiana kite pati atis lan, e kounya li vin ap atake yon kesyon bagay fanmi, paske nou konnen l gen papa pitit li vrèman sa, e te kapab mete yo nan zen, e sa te kapab mete l nan gwo pwoblèm ansanm avèk Tayson tou. E Widiana li menm bò kote pa l te pale tou. Widiana fin bay enfòmasyon an e Widiana tou pè. Widiana di, Damy ak Steevy, Bezwen ou bezwen yo tiye m? Sa w ap fè m la a? Nan kisa w ap mete non m la a? Li fin bay enfòmasyon an, l pè. E nou konnen dèmi ak Sivi, depi w lage enfòmasyon an l jwenn li, gade, gade, ou konn sa l pral fè ansanm avèk li. Ebyen medam, mesye, se te sa n te pote pou ou, pou n fè w konnen. Nan moman la, Christie ap diskite e gen de post ki montre ke li menm, yo menm, li menm ansanm avèk Tayson, Yo te ansanm. Ret branche, nenpòt sa k gen nan dosye sa, w ap jwenn li sou chanèl sa. Se poutèt sa, pa ale san ke ou pa abòne, aktive ti klòch lan pou toujou rete konekte avèk nou, pou w kapab konnen chak fwa n poste yon videyo.